Depi lè Neymar kite Barcelone nan ete 2017 pou li t al siyen nan PSG pou yon montan rekò 222 milyon ewo, depi lè sa a, prèske chak mèkato toujou gen rimè Neymar kapab tounen nan Barcelone. Nan lane 2020, Neymar te tou prè pou li retounen nan Barcelone, men alafen PSG avèk klèb katalan pa t rive jwenn yon akò pou retou Neymar nan ekip FC Barcelone nan. Malgre echèk sa, Neymar toujou an kontak avèk Barcelone. Aprè Neymar te gen pou li kite PSG, te gen rimè ankò ke Neymar kapab tounen nan Barcelone, men jan ou konnen alafen Neymar te prefere ale Arabi Saoudit nan klèb Al Hilal la. Pou ete ki sot pase a ankò, te gen rimè ke sipèsta brezilyen an te ofri sèvis li bay klèb katalan, e nan moman tou nou konnen ke Barcelone te bezwen yon elye goch nan stil Neymar te rantre nan ekip la, sa ki pa t rive fèt. Ebyen, èske genyen posibilite pou Neymar ta rejwenn Barcelone nan ane ki ap vini an, an 2025? Ebyen, se sa jounalis Joachim Pierrat, yon jounalis ki travay nan jounal Sport, se sa li ta vle fè konprann, ebyen genyen posibilite pou nou ta wè Neymar retounen nan ekip Barcelone nan nan ete 2025. Pou moman nou ap pale a la, prezidan FC Barcelone nan, Joan Laporta, li montre ke li trè enterese pou li ta siyen sipèsta brezilyen an, pou li ta retounen nan klèb la nan ane ki ap vini an, yon fason pou li inogire retou klèb katalan nan stad tipik li, nan stad ki pral pote non Spotify Camp Nou.